telefòn la. Dat m rele l la, l pa janm vini. Tann li rive la. Tann li vini la. Cheri, sa k pase w bebe? M pa nan cheri avè w. Kisa w gen amour? M pa nan cheri avè w. Sa l gen la Bondye? Kisa w al di frè m la? Waw! Se sa ki etone w konsa baz? Wi, sa w al di frè m? Cheri ban m di w. Ou di m yon bagay ke mwen pa fin konprann, ok? Bòfrè m pa yon etranje pou mwen. Poukisa w pa t mande m eksplikasyon anvan? Écoute mon amour, bòfrè m se gason ak gason, ok? So, ou di m yon bagay mwen pa konprann, mwen oblije rele bòfrè m pou l eklèsi m plis. Bòfrè m pa yon zanmi, yon moun lwen. M oblije eksplike l. Kounye a, ki valè moun ou fè pou mwen la? M pa kwè sa, bebe. Ki valè moun ou fè pou mwen? M pa t ap janm ka fè moun pou ou, yon jou menm. So, se madanm mwen ye. Ou se madanm marye. M trè enève, m trè enève, m trè enève la. Nan moman sa la, nou pa ka fache, ok? M fache anpil. Ban m di w byen. Ou sipoze mande m eksplikasyon. Bòfrè m se pa frè w? Èske se yon etranje? Eseye konprann. Si w di m yon bagay mwen pa konprann, m oblije mande bòfrè m. Poukisa w pa t mande m? Ou te gen dwa parèt, ah cheri, ou di m yon bagay wi, kisa l ye? Epi mwen menm m ap di w kisa, o m te tande m voye w dèyè lapolis. M pa t janm voye w dèyè lapolis. Bebe, ban m di w. Ou di m yon bagay mwen pa konprann, ou se fi. Mwen parèt jennen pou m kapab mande w. Mwen eseye twouve bòfrè m, mwen eklèsi l, bòfrè m fè m konnen se kapòt ou te voye m. Pou m byen di w, mwen m pa t janm konnen kapòt te gen menm deviz avè lapolis. Konprann? Epi tou bebe, se pa nan moman la pou n rive nan diskisyon. So, ou fè 3 zan deyò. Se moman pou n antann nou. Ok? Pou n pataje lanmou nou. Se sa m ta di tou? Wi, e ke m te anvi wè w. Se paske m te anvi wè w ki fè m rive nan tout sitiyasyon sa yo. Nan moman la pou m byen di w bebe, kote m ap pale avè w la, m gentan sot achte kapòt mwen. E bon, m panse tou, nou pral byen fè l. Oh cheri! Wè men! My God! Sa w panse? Nou pral fè l men? Oh! Ann ale amou! Waw, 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 Bondye! Yes! Mesye, m gen de jou la m pa janm pran yon ti mezi, m pa janm pran yon ti mezi. Kite m pran yon ti beken. Epi jete yon pwen, m pa konn lè solèy leve, ni lè solèy kouche. Se lè m ava mouri, y a va konprann beken. Waw cheri e konsa bagay la te ye la toujou. Ah ou konnen cheri, m tap jere l pou ou bebe. My God, genlè bagay la vin pi bon be. Ah ou menm tou wi cheri. Waw gad yon bagay m tap pèdi Bondye. Wi epi ou manke fè m fache wi. Non cheri se pa fout mwen, bon okontrè ou konnen fanm ak gason pa menm. Ou fin di m bagay la cheri, m pa wè kòman pou m pase pou m ta mande w. Ou m santi m dous toujou cheri. Waw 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 mwen m santi m ta fè toujou wi men oblije. Se pa bòfrè m la, bòfrè m ki di m se kapòt wi. Se vre cheri. Pou mwen se lapolis dirèkteman. Bon m di w cheri, fò nou demenaje wi, n ap kite kay la wi. Bon m panse a sa wi, bon ou konnen. Bon sitou pou ou ka viv aletranje men lè w vini la kouran an pa tèlman stab se bagay jeneratè nou oblije balanse bon n ap oblije fè rechèch yon kay. Wi nou pral fè sa epi fò w mennen m sòti tou cheri. Yeah bon. E frè m genyen pou l mennen timoun yo vin wè m. Wi bòfrè m te di m sa e m pral rankontre ak bòfrè m talè la tou m pral remèsye l wi. E vre? Waw kèt man bòfrè m. Oh my God! Fò m rele bòfrè m wi. Fò m rele bòfrè m. Waw antouka cheri bon. M pral leve pou m al prepare yon bagay pou ou cheri. Pandan wap fè bagay la m pral rele bòfrè m pou m al fè ti pale ansanm avèl tou. Ah ok cheri. Dakò nap leve? Leve non. Yeah. Gade mwen se malere k ap chache lavi mwen. Sè gad on mizik. Ay. Lè w granmoun konsa w ap tande ti mizik sa, li fè w byen. W ap tande yon mizik wi tonton. Ah, m ap tande yon bon ti mizik la pitit gason m. M ap tande yon mizik. Se pa rabòday non, sa se mizik granmoun lontan. Ebyen rabòday la pi bon wi. Non. Sa bon bagay m ap tande. Ebyen ton Bonè, si w fin tande bon la, kòm se timoun nou ye nou vini, prete nou telefòn nan pou nou pase se mizik pa nou. Ah, timoun, pa gen pwoblèm. Sa m ap tande wi tonton. Se timoun yo vin banm pwoblèm la. Chèche yon bon mizik wi nèg pou fè m ka danse. Ou wè sa m ap di w la nèg? Se timoun alèkile, timoun dezòd. M ap tande yon bon mizik konsa. Ah, Dezo. Dezo. M gon koze pou m di w pitit mwen. Ebyen pale non. Ou wè konpè Nènèl ki te vin kote m lòtrejou a? Ah, se sa t ap fè tripotay avè l la, wi? E pa tripotay, pitit mwen. Se yon bagay m t ap esplike avè l. Ou wè lè nou wè Ti Djo. Piga nou di l sa non. Non, non, m p ap di l sa non. Mwen, si w pa ban m yon ti monnen, m ap di l sa. Non, pitit mwen, se pitit mwen nou ye. Se pitit mwen. Non, li te mèt, fò w ban m yon ti monnen pou m pa di sa. Pou m manje marinad. M p ap di l anyen. Men fò ba nou bay prèl tonton. Wi, fò ba nou ti monnen, si pa ba nou ti monnen, n ap di sa wi. M pa gen pwoblèm avè nou, m pa gen pwoblèm avè nou. M pa gen pwoblèm avè nou, m ap pito bay pou nou chak. Anben, pa gen pwoblèm. Ou pwomèt nou? M pale nou. Ok. Ya nou di sa non. Men depi ou pa ba nou li, m ap di sa nenpòt lè nou jwenn avè l, m ap di sa. Non, konnen se timoun pa m nou ye, nou p ap fè m sa. Ebyen, ok. Ok, timoun yo. Ebyen tonton, si w pa ban nou bay ou meye. N ap di sa wi si w pa ban nou li. M pral leve cheri, m pral fè yon bagay ki fè pou ou la wi cheri, m pral fè yon bagay ki te pou ou la. Ebyen, ale non bebe, l ap byen bon wi. So, avan tou m pral leve talè la tou, m pral rele bòfrè m lan. Je t'aime bébé. I love you. Bye. Wow, mèsi chérie. Wow, my God. Gade yon bagay m t ap pèdi mesye. Apre 3 zan sa yo m rejwi man. Wow! M pral rive sou bòfrè m la kounya la. Se pi gwo bagay bòfrè m fè pou mwen la. Wow! Antouka la pandan madanm mwen ap prepare ti bagay la pou mwen an. Ban m tou al rele bòfrè m. Ok? Wow. Bon, m al prepare bagay la pou mari m kounya la. Mwen soti la, mwen rele bòfrè m la. Sa mwen sot byen pase la. Woo! Kathleen! My God! Santi m alèz. Ok. Yeah. Telefòn mwen. Ok. Yeah. Ok. Mwen rele bòfrè m. Mwen mande l ki bò l ye la. Pou m al jwenn li. Yo! Te gen yon bagay m t ap bliye mande w. Esplike m enpe de mawozo w la non menn. Bòfrè w la monchè. Monchè! Lè m rive kay sè m nan baz, pawòl m bay, m bay pawòl pou degouden. Bon! Men koze. Nan ki vèy manzè te rankontre misye menm? Tankou w te konnen kisa m te di sè m nan. M mande l nan ki vèy li te ale rankontre ak misye. Se misye se yon ti mo. Woy! Se! Ya m di w sa baz. Bon w pa konn se pa esplike lòt moun pawòl la ankò. Telefòn ou ap sonnen patnè. Misye k ap rele m ankò. Menm mawozo a? Menm misye a wi. La e tounen pou fè zan. Alo? M anfòm wi, ou menm? Tout bagay anfòm. Ou rele m pou joure m ankò? Ki nan de kisa? Enben ok. M nan baz anlè a, nan baz anlè a. E pa kote nou te kwaze a non, nan baz anlè a, nan lòt baz la. Ya. Enben ok, pa gen cho. Bon, misye di, misye di gon lòt news. Bon, kisa lay di w ankò Bondye papa? N ap tann news la. Hein? N ap tann news la. An nou tann misye. E mawozo sa menm, m pa t vle rete li la pou m te an kontak mawozo sa menm. Fò w vini pou tande sa l ap di m nan monchè, fò w rete. An nou tann li pou nou wè. Ya. Jason nèg, ou wè lòtrejou nou goumen nan jwèt la menm, nou pa te pou goumen non nèg, nou twò byen monchè, nou pa t pou goumen menm. E ou k t ap fè koken? Menm si sa mwen m ta pral goumen avè w pou sa, m pa t ap goumen avè w non nèg. Gen ke, lè fini m ap di w yon bagay, ou wè granmoun ou an, granmoun bonè tonton w lan, li fè fèzè sou Ti Djo, ou wè li te di Renèl tout bagay, mwen m ap veye Ti Djo la, m konnen Ti Djo ap pase la, fò m di Ti Djo sa kanmenm, Ti Djo toujou pase nan wout la la, m ap jwenn Ti Djo. Men si w di Ti Djo sa, ou p ap kay kay tonton m nan ankò, ou mele. E mwen ki mele m? Menm lè m ke m bay lakay li san m gen mele li, san m fè kou sa, epi kite fèzè, granmoun sa fèzè twòp. Granmoun, ou pa ka granmoun, ou pa ka granmoun pou fèzè konsa. Wi, m pa pa di Ti Djo sa menm. Men Ti Djo, e. Ti Djo! Sa gen, sa gen. Ou pa bezwen fache monchè, jodi a se pa Non, wè ou sitou pou mwen, m deja pa gen bèl lè avè w. Lòt jou m sot kay pè Bonè, nou bat chabare dèyè m. Ebyen lè sa m t ap ba w ti dezot te di m yon bagay m t ap ba w non, men jodi a se pa non m ap ba w jodi a. Se yon bon nouvèl m pote pou ou monchè. Kisa n gen, kisa n gen, di m non, di m. Ou konnen pè Bonè, se patnè w li ye, se zanmi w. Wi, pè Bonè se yon granmoun nan kanton an. Ou pa ka prese di bagay yo konsa non, li pa menm ba w dola non. Kisa n gen? Dezo pale wi. Li pale si w ap bay dola bay li. Kèk dola yo bezwen pou yo manje nan ina wi. Mwen granmoun sa fè zè twòp mwen t ap di w tout bagay san lajan. M pa t ap bezwen goudò w. Wi. Ou wè lè madanm ou te soti Kanada, ou te rakonte misye lè granmoun madanm ou te di w konsa pou w te chèche pwoteje e sèvi a. Ya. Ou rakonte tout bagay yo byen konsa nou de. Li jwenn avè Renel, li di Renel tout bagay. Tout bagay nèt. Ou mele wi tonton m vann ou wi. Li di tout bagay. Pè Bonè nou di ke li rakonte Renel wi. Pè Bonè, Pè Bonè. Ou wè granmoun sa si tèlman fè zam, m di w sa pou fè pridans m avèl. Poze nou, wè la, la ka Bonè tèt dwat m prale la m derespekte. Mwen se boule m pa ka pa fout joure Bonè menm. Mwen se pou ou te mèt di se mwen ki di w sa. Mwen pa te konnen si Pè Bonè te gen bouch koule. Paske granmoun sa fèzè twòp. Mèsi zanman. Malere se m pral achte marinad la. Anben ok, pa gen pwoblèm. Fè pridan ke granmoun fèzè sa tande. Banm al achte marinad la. Oh, bòfrè pa m! Oh, sa k ap fèt? Sa k gen non bòfrè? Ah, semèn nan m wè w bonè wi baz. Gen bagay. Bon konnen madanm nan la. Non, w ap manje manje fanm kounya. Sa k gen non papa? Ou konnen, e pou w vin la, se mwen sèlman w salye patnè m nan. Ki nèg sa? Non, m pa salye nèg sa yo. Sa k fè sa? Depi se nèg ki gen bouch koule, m pa nan salye w patnè. Non, m bon konprann sa w vle di a. Ou wè la menm se ou menm ki trayi m. M tou depoze w. Ou depoze m wap pèdi fanm nan men. Kòman, ou te ban fanm nan? Oh. Bon konn son bon jèn jan m ye. Gade la. Ban m di w sa k pase mèt la. Ou wè mwen menm kòman m fonksyone? Depi se nèg ki gen bouch koule, m pa nan ou menm. Sa k fè sa? Kòman m pa konprann sa w ap di a menm baz? Ou wè lè m te vini nan baz la m te eksplike w sa k pase m ak madanm mwen? Bon, sa moun te bezwen konnen pou miche moute jiska l fè bonè an wa. Ay mande pè Bonè eksplikasyon. Patnè pa fè bagay konsa monchè. Li pa fè. Bon m di w yon bagay wap di non li pa fè. Li pa fè bagay konsa. Wap fè m gen pwoblèm avè w lè w di m sa. Ou menm ki te gen dwa esplike lòt moun bagay la monchè. Ah patnè m, se sa fè w vini la w pa salye m menm. Wi m pa gen dwa salye w. Mwen men. Patnè m, ban m esplike w menm. Pandan se tan m ap pase lòt bò a, bon m rankontre ti mesye Bonè yo k ap goumen. Ou konprann? Kounye a mwen menm, m ale m pase yo kèk chaplèt. Kounye a mwen menm, m ale lakay Bonè. M al pote plent pou yo, kòman ke timoun yo dezòd. Konprann? Kounye a de lè m rive lakay Bonè, kounye a Bonè di m, fon ti chita. Li gon blag li bay mwen. Ou konprann? Kounye a, Bonè tonbe esplike m, li di ti patnè madanm li te Kanada. Kounye a, m di Ti Djo, paske nan zòn nan se sèl madanm misye ki Kanada. Ou konprann? Kounye a m di se Ti Djo. Kounye a, Bonè di m konsa, men sa misye di l, o madanm li mande l pwoteje e sèvi, o ki dwa madanm li pou l ap mande pwoteje e sèvi, o pou l ap byen ansanm ak madanm li, pou l pran polis pou vin mete ap bay sekirite. Misye al esplike lòt moun bagay la ankò? E Bonè, Bonè di, bon, pou m byen di w patnè m, si pou di se pa timoun yo ki t ap goumen an, m t ap vin dapre misye ap esplike Bonè bagay la. Ou wè kounye a misye vini Non, sa pa bezwen etone w bòfrè. Konprann sa m di w la byen. Ou al, depi lè nou fin pale ansanm avè w la, w al esplike lòt moun bagay la. Men kòman bagay la ye bòfrè. Tande bòfrè w byen. Bonè s on ansyen ye nan kanton an. M konn sa. A vle di si gon bagay ki pa fè w byen, olye w al rakonte yon jèn, w al mande granmoun nan yon eksplikasyon. Men sa m te di w la, ou pa kwè ladan. Écoute mon ami. Lè m rive kay Pè Bonè, m jis mande Pè Bonè yon eksplikasyon. Avrèdi, Pè Bonè ban m menm eksplikasyon l te ban m nan. Men, akwa bon, miche pa konn al kay Pè Bonè? Se sa l vin rakonte Pè Bonè menm, se pwoblèm sa m gen avè l. E timoun yo fè m konnen, timoun yo kay Pè Bonè, yo fè m konnen se miche k vini kay Bonè menm. Ou mal konprann bagay la baz. Bon, pa kesyon de mal konprann. Ou konn sa k pase? Wè la, wè la, pa vin pran pou zanmi. Bonè, Pè Bonè pi gran pase nou sèt. Men nou menm e ti blòdè nou ye, si nou bon bagay ou bon bon On bon nouvèl konsa epi pou di Bon monchè pou pa esplike granmoun. Banm diw, banm diw patnè. Ou wè misye? Misye vrèman mawozo. On mawozo misye ye. Wè li monchè. Wè li. E resan m di sèm nan, nan ki vèy li te ale lòt kote a misye. Monchè m pa konn. Se kounya patnè w pa t gen fanm nan non baz. E ou k te ban mwen l? Se kounya baz. Depi se pou zanmi w ap pran, M tou kite w la. Wè la, m te vin la pou m te vin di w mèsi dèske w t al pote madanm mwen ti konsèy pou mwen. Èske w gen rezon, èske w te gen rezon pou al rankontre lòt moun? Men li te gen rezon pou l al monte kay Pè Bonè, al fè zen dè do. Men se ou menm ki di Bonè sa patnè m. M pa gen anyen pou m ak bagay konsa. Sa li te vle di kay Pè Bonè? Men se ou menm ki di l. Bon nèg yo byen menm jan m byen avè l la tou. Ke nou al vizite Bonè. Mete ke ou ke misye atè. M fin avè nou. Monchè, depi lè misye, lè nou te chita nan baz anba. M fin avè nou. Nou te chita ansanm avè misye, nou te esplike misye se kapòt. Se depi lè sa misye te di oh fanm nan li gen kòb, nou menm, nou pa pou li. Depi lè sa mawozo sa vle di lè misye konn se fanm nan te gen kòb. Ou konn sa map fè pou nou? M pral rive sou anwa, kay pè Bonè. M pral fè konnen son granmoun li ye. M pat janm konnen Bonè son granmoun fèzè li ye konsa. Men kòman fè ou menm ou di se. Misye ak Bonè de fèzè. E pa vre. E m fini wi, sa m di a m fini. E kay Bonè m prale la wi. Non sa m di w la wi. Sa map tounen kay sèm nan ankò wi. M pa gen pwoblèm. Ou wè kote map pale avè w la? Kay Bonè tèt dwat. Mawozo deplase la menn. Deplase la. Ou son 3, ou son po vre wi. Monchè misye mawozo anpil patnè. Bon kote nou twouve nèg sa nou te. Mwen m pa konn nan ki veye, m pa konn nan ki pwogram menm. Sa ou pa kontre a nèg sa nan pwogram baz. Non, misye pa ka nan pwogram. Nan rara, nan vodou, yo kwaze ak nèg sa. Oh. Mesye! Baz mwen, baz, sa nap fè nan men nap separe? Enben, nap met cho menn. Enben, pa gen cho non. Nou pa bon whisky nou ansanm non baz. Non, nap gentan fè sa menn. Kwazake la, sa map di menm se twòp. Oh, Ti Djo.